timoun, misye fou li menm. Kòman fou a Shama? M pa renmen lè moun ap trete l'homme de ma vie nenpòt jan tande. Kòman sa l'homme de ta vie an e mwen menm kisa m ye pou ou Stéphanie? 3 c'est du passé Shama ok. Bebe, m dezole pou jan m te pale avè w la. M konnen nou soti lwen ansanm. M pa ka kite w konsa. Stéphanie, ou granmoun ou fè sa w vle. Ou deside ale oubyen w deside rete, sa se bagay ki gade w. Ah, m pa renmen jan w ap reponn mwen an. M rele w pou m eksplike w yon bagay, epi se konsa w ap reponn. Bon, si se konsa ou chwazi reponn mwen, m p ap menm kontinye eksplike w menm. Bon, si w twouve l pa vo lapèn pou w di m, mieux vaut w fè silans. Bon ok, m ap eksplike w kanmenm. Mesye m te di w lan, li envite m lakay li wi. Wè, franchman, ou vin montre m ou s on fanm ki tèlman fasil. Bon, de tout fason, m pa sipoze fè youn nan nou konfyans paske nou tout se menm. M pa ta prale non, men ou konnen m ta pale l de ou. Kounye a la li te di l ap voye 500 dola pou ou. Ou konnen kòman bagay yo ye Ayiti nan moman an. M oblije fè sakrifis lan pou ou cheri. Misye pral kraze peyi a. Sa vle di cheri w ap pèdi tout tan sa nan telefòn avè m ou kite Onorab la ap tann ou? Gade bebe, met yon bèl ti kilòt tande, omwen l ta met yon ti bagay anplis sou kòb la. Epi yo koken yo mètdam.